Men bon nouvèl la, moun ki gen dyabèt yo sove, moun ki kase vant yo sove, moun pwoblèm tansyon yo sove, sa k gen pwoblèm sik yo sove, moun cheve yo ap kase sove, sa k gen pwoblèm somèy sove, moun ki gen tach sou po sove. UTN Brain Solution an. Woy! Men koze a, ou menm k ap soufri ak yon maladi sik, ou gen yon tansyon k ap sakaje w, ebyen kounye a w jwenn solisyon an. Ou menm tou ki vle retire tach sou po w, ki vle pèdi pwa, nou gen solisyon pou ou tou ak bon jan remèd natirèl. Rele nou sou nimewo sa pou w ka fè kòmand pwodui pa w la, 9 73 951 88 17. Epi ou ka tcheke nou sou YouTube, Miss Flor, kote w ap jwenn tout bon enfòmasyon sou pwodui natirèl nou yo. Ou ka tcheke nou sou sit pa nou, Fanm Sèvo ak Bote Prekòm. Men bon nouvèl la! Moun ki gen dyabèt yo sove, moun ki kase vant yo sove. Et voilà, bonjou, bonswa, se Flo de Beauty and Brains Girls. Nan videyo sa, nou pral pale de azil e nou pral pale de dokiman ke w ap bezwen e nou pral pale de dat. Alò, lè n ap di dat lan, gen dat espesifik epi nou pral bay dat tou sou an ka emergency. Ok? Mwen swete n ap koute byen e nou pral tande byen tou tout detay m ap bay nan videyo sa. Silvouplè, si w ap rebay yon moun enfòmasyon nan videyo sa, alò w ape bay moun nan petèt yon rezime de sa m di an, li t ap pi bon pou w pataje videyo a avèk li olye de w ba li, paske mwen garanti w gen enfòmasyon ou p ap sonje pou w ba li, oubyen w ap just chwazi detay ki enpòtan pou ou pou ba li, epi ti sou detay yo ou gen dwa fè neglijans ba li l. Ok. Nou konnen sa k ap pase Ayiti la, mwen pa bezwen di nou. Nou konnen tou politik Ozetazini, gen anpil uncertainty nan politik Ozetazini. Nou pa kon, ki vle di nou pa konn kiyès ki pral prezidan, nou pa konn si se Joe Biden, nou pa konn si se Donald Trump. Nou gade sondaj yo, nou wè de tanzantan Donald Trump monte, epi yon lòt semèn ankò se Biden k ap mennen. E nou konnen Biden tou te fè yon leve de fon pou kanpay li an, misye te reyèlman mete anpil gwo tèt ansanm e yo te fè yon rekòd, yo amase anpil lajan pou kanpay yo an. Men nou pa konnen vrèman vre kiyès ki pral prezidan. Nou p ap bay tèt nou manti, Donald Trump toujou gen popilarite li, e Biden li menm l ap goumen la pou l ka rete. Nou pa konn sa k pral pase. Men tout sa nou ka fè, nou ka ranje chita nou, pa vre? Yon bagay k ap pale sou tout TikTok, sou tout Facebook, sou tout rezo sosyo yo, èske moun Biden yo ta sipoze file pou azil, espesyalman lè y ap rapwoche bò zòn 1 an, oubyen sa k pral pase si yo kite 1 an pase? Ok, se sa nou pral eseye eksplike, e evidans yo enpòtan tou. Kisa m vle di pa evidans? Nou konnen lè w ap file pou azil, gen yon seri de bagay k ap pase nan nouvèl, gen yon seri de videyo, gen yon seri de mesaj ou pataje avèk moun, antanke yon moun ki kandida pou file pou azil, li trè enpòtan pou kenbe dokiman sa yo. Espesyalman sa k ap, kèlkeswa report ke New York Times, oubyen Washington Post, oubyen CNN, oubyen menm rezo tankou Metropole, kèlkeswa rezo ou konnen ki fyab, ki gen bon sous, enfòmasyon yo soti nan bon sous, ou sipoze kenbe tout detay sa yo. Paske lè w ap file azil politik, ou bezwen statement, statement ki soti nan men lòt moun, oubyen de statements ki soti nan men lòt moun. Sa vle di ke, an nou di ke ou te twomatize, ou di sa avèk yon moun, oubyen ou t al wè yon sikològ, oubyen ou t al nan doktè. Tout dokiman sa yo yo enpòtan pou kenbe, oubyen petèt ou t al wè pastè legliz ou, ou t al pataje enfòmasyon sa avèk li, kèlkeswa sa l ye an, e nouvèl k ap pase petèt nan zòn kote w ye a. An nou di w rete nan yon zòn, gen anpil, ou pa ka soti, ok? Moun lakay kot, nan kay kote w rete a, ou pa ka soti, men manman w voye nouvèl ba ou, di w, you know what, m lakay la depi 2 semèn la, m pa ka soti, gen anpil tire, gang yo kraze lekòl, legliz, eksetera, nou pa ka soti. Sa vle di lavi w an danje. Oubyen si w kite USA w al Ayiti, lavi w ap an danje. Pa gen vòl, avyon pa vole, lekòl kraze, lopital kraze, petèt kote w te rete a si te gen yon travay, travay la pa la ankò, Ou pa ka di, lè w ap fil pou azil politik oubyen azil, ou pa ka di ke imigrasyon konnen tout sa k ap pase Ayiti deja. Yo wè nouvèl yo, yo li yo. Premyèman, lè w ap plede kòz ou, ou bezwen prèv pou plede kòz ou. Menm ke jij lan konnen tout bagay, men sa pa vle di ke ou menm ou pa prezante ka w. Lè m di jij lan, n ap pale de ofisè ki travay pou imigrasyon yo. Officer sa yo, yo gen discretion yo. Lè n ap pale de discretion, sa vle di ke yo genyen pwòp santiman pa yo sou yon case. Se sa k fè w wè ou gen dwa gen de moun fil la epi yon moun apwouve byen vit, yon lòt poko apwouve. Poukisa? Paske se pa wobo, mwen toujou di, se pa wobo k ap gade fòm yo, men se moun tankou mwen menm avèk ou k ap gade yo. Sa pral depann de sa k ap pase lakay moun lan, sa k pase a mari l, a madanm li, èske l kontan, èske l te fache, èske l te dòmi byen. Sa pral depann de ki bò l te leve sou kabann lan, ok? So, moun sa a l ap gade aplikasyon, yes, l ap gade dokiman yo, se vre, men alafen, se ajan imigrasyon k ap pran desizyon. Se sa k fè li toujou bon non sèlman, sa vle di emosyon pa l ap pote nan desizyon tou, oubyen emosyon pa l ap fè yon pati nan desizyon tou, men li enpòtan pou nou di dokiman yo ekstrèmeman enpòtan, fò gen yon portfolio oubyen yon pwofil ki solid dekwa pou ka gen tout ti detay ou, ok? Prente papye jounal yo, oubyen kèlkeswa dokiman ou genyen ki montre ke li difisil pou w retounen nan peyi w, paske ou deja konnen deja, gang yo, yo di y ap fè yon revolisyon, men revolisyon se malere sèlman y ap trible. Alò yo pa sipoze trible ni moun ki rich ni malere non. But revolisyon, se tankou y ap fè revolisyon kont pèp la. Yo kraze lekòl ki bay timoun ki nan seri de katye defavorize yo. Yo kraze lopital kote ki gen fanm ansent. Se tankou yo kraze tout bagay ki ka bay ti malere yon soulajman, ok? Se revolisyon, se kont pèp la l ap fèt, men l p ap fèt. Bon, ann nou kite sa la, ok, pou nou pa fè zen. So, li trè enpòtan pou montre ke ou pa ka ale nan peyi ou akoz sa, paske lavi ou an danje, ok? Se pa just lavi ankò, men gen lòt, anba lòt banyè ou ka pran azil politik. Pa egzanp, ou ka fil azil politik anba menm wè 6 banyè oubyen anba 5 banyè. Premye banyè an, se sa n ap rele, li baze sou ras ou, ok? Sa vle di ke petèt, m pa konnen, ou gen dwa, m pa konnen, ou gen dwa se yon moun ki yo pèsekite pa akoz de ras ou. Oubyen ou gen dwa yon moun yo pèsekite akoz de relijyon. Petèt kote w ye a, se anpil kretyen ki gen la, epi ou menm ou se yon Moslem, epi y ap pèsekite w. Oubyen petèt kote w ye a, se anpil Moslem ki gen la, epi ou menm ou se yon kretyen, y ap pèsekite w. Oubyen ou kwè nan, ou fè, ou se manm pati vodouyizan, kote w ye an, pa gen moun sa yo la, epi akoz de kwayans ou, relijyon ou, y ap pèsekite w, ou ka aplike anba banyè sa tou. Yon lòt banyè se your nationality. Ou ka aplike anba banyè sa tou, si ou gen pèsekisyon akoz de nasyonalite ou. Yon lòt banyè ankò, ou ka fil azil, se si ou fè pati de sa n ap rele, ou gen yon membership ki espesifik nan yon social group. Sa vle di ke ou gen dwa petèt, m pa konnen, m pa vle site non, ou gen dwa fè pati de, ou gen dwa gen yon, ou gen dwa yon manm nan yon social group, ok, yon gwoup sosyal, epi moun ki kote w rete an, yo pa dakò le fak ke ou fè pati de manm de gwoup sa, epi y ap pèsekite w, ou ka aplike pou azil politik anba banyè sa tou. Epi lòt dènye kategori an ke ou ka aplike pou se sa n ap rele your political opinion, ok? So, pèspektiv politik ou, si yon moun oubyen gwoup kote w ye an jije nesesè, ou pa nòmal, ou pa ka rete kote w ye a, y ap pèsekite w, yo mete lavi w an danje, ou ka aplike anba banyè sa tou. Tipikman, yon azil se yon sòt de pwoteksyon li ye pou yon seri de gwoup moun ki pèsekite lakay yo. La mwen ba w yon lis oubyen anba ki banyè ou ka aplike pou azil. Kounye a, an nou pale w de lis de dokiman w ap bezwen. Mwen pral pale w de 7 tip de dokimantasyon ke w ap bezwen kòm prèv pou mete nan pwofil ou. pou ka montre ke ou se yon bon kandida pou azil. Dokiman sa yo m pral ba nou an, se pa yo menm sèlman w ap bezwen. Nou pa bezwen koute enfòmasyon an tankou se yon wobo, epi n ap pran l jan m bay l lan. Ou gen dwa jwenn plis toujou, ou gen dwa jwenn youn ki diferan, men an jeneral, se sa yo bezwen. Pa egzanp, w ap bezwen dokiman kote ke oubyen sa n ap rele your personal statement. Personal statement lan, se sa w ekri, se eksperyans ou, se rezon ou bay ki fè ou bezwen azil politik lan. Sa vle di se petèt yon bagay w ap ekri, epi w ap bay tout detay de eksperyans ou, kijan w t ap soufri. Sa se sa n ap rele personal statement. Sa se premye an. Dezyèm kategori evidans ke w ap bezwen, se yon affidavit oubyen yon witness statement. Sa vle di yon moun ki petèt yon zanmi w oubyen yon moun ou konn eksplike, yon moun ki konnen eksperyans ou, ki konnen soufrans ou. La, moun sa, ou ka bay yon witness, sa n ap rele an anglè, yon witness statement. Ok? Yon lòt twazyèm kategori dokimantasyon oubyen prèv ke ou ka bay, se sa n ap rele dokimantasyon ki petèt soti nan men lapolis, sa n ap rele an anglè yon police report, oubyen yon medical record, sa vle di si w t al wè yon doktè, se petèt ou t al wè yon psychiatrist, se pa, oubyen menm yon psychologist tou, si w t al wè yon psychiatrist oubyen yon psychologist, yon psychiatrist se yon doktè, petèt si w gen pwoblèm emosyonèl, li gen dwa preskri w medikaman pou ede balans. Pa egzanp, an nou di gon seri de moun ki konn wè, m pa konnen, ki konn wè petèt kay la ap pran dife sou yo. Ou konprann sa m vle di w lan? Oubyen yon moun ap kouri dèyè yo. Men, lè w gade kay lan, pa gen moun, pa gen dife vrèman vre, pa gen moun k ap kouri dèyè yo. Sa vle di se moun lan sèlman ki vin gon sòt de twoub mantal, kote ke l ap wè yon seri de bagay, yon seri de bagay ap pèsekite l, men se yon pwoblèm mantal moun lan gen. Ayiti, yo di yo voye zonbi sou moun lan, but isi nou di moun sa, li bezwen wè yon psychiatrist, paske Ameriken yo konn gen menm pwoblèm lan, except yo pa di se zonbi yo gen, paske yo pa konn zonbi, yo just konnen se yon pwoblèm yo gen, yo sipoze wè yon psychiatrist. Yon psychiatrist, le plus souvent, se yon doktè ki preskri w medikaman, yon psychologist, oubyen yon social worker, oubyen se yon marriage counselor, se yon moun ki pale avè w de pwoblèm, li pa preskri w medikaman, se de field ki trè diferan. Sa, se tip de dokimantasyon sa yo ou ka bezwen nan men yon polis, oubyen yon doktè, oubyen yon psychiatrist. Trè enpòtan tou, fotograf. Pa egzanp, si w gen, m pa konnen si yo te torture ou, oubyen, m pa konnen yo t ap ba w bwa kale, epi ou konnen ou pa t yon mechan vrèman vre, se just moun k ap pèsekite w, oubyen ki itilize mouvman bwa kale a pou yo ba w bwa kale, e gen prèv ou se yon bon timoun nan zòn nan, ou pa janm fè anyen, yo tou senpleman pa renmen w paske cheve w long, etc. Yo kòmanse ap torture ou. La ou gen dwa gen de fotograf ki montre tout mak yo, etc. Yon lòt tip de dokiman ankò ou ka bezwen, se testimony. Ok, testimony yo trè enpòtan. Pa egzanp, yon moun ki yon expert. An nou di ke w ap gade Le Point, Le Point, mwen kwè host lan li rele Wendell, mwen kwè se Wendell Theodore, eskize m si se pa non sa, epi l ap fè yon interview avèk Pamela White. Ok, so, nan interview a, li envite kèk expert ki reyèlman konnen Ayiti. Expert sa yo ap pale sou Ayiti, e yo bay anpil detay. Yo fè konnen peyi an pa bon, lame ameriken sipoze rantre, Kenya p ap ka ede, etc. So sa yo se de expert ki konnen Ayiti, ki konnen sòl lan, ki konnen sa moun ki Ayiti yo ap andire. Ou menm tou, sa se yon egzanp de yon media report ki gen yon seri de expert ki vin pale de kondisyon peyi an, k ap bay yon seri de testimony, menm sa yo tou ou ka itilize yo tou. Yon lòt pa tip de kategori ka, prèv ke ou ka itilize, se sa n ap rele news articles, ok? Oubyen media reports, kòm mwen sot site la, an nou di ke ou subscribe to, kijan, gon newspaper ayisyen ki rele Haïti Observateur, oubyen ou t ap gade Le Floridien, Haïti Liberté, Haïti Progrès, tout jounal sa yo se yon seri de jounal ki gen, oubyen The Haitian Times, tout jounal sa yo, gen lòt toujou, m pa ka site tout nèt la, Haiti Press Network, tout sa yo se mwen kwè li menm li Washington, ou gen yonn tou ki New York, Haiti News and Views, tout jounal sa yo oubyen medya an liy sa yo, se yon seri de medya ki gen bon renome. Si gen yon report yo ripòte de Ayiti, sa vle di sous lan fyab, ou ka pran dokimantasyon sa yo tou pou ka plede kòz ou pou montre ke peyi ou pa tèlman kòdyòm. Ou pa ka di, ah, yo konnen deja, yo sipoze ka ban m azil lan san pwoblèm. La w ap bezwen dokimantasyon e prèv ke peyi an reyèlman pa kòdyòm. Lòt dokimantasyon ke w ap bezwen, se petèt prèv ke, te bon egzanp, an nou di ke oparavan videyo a, mwen te pale de membership. So, an nou di ke ou fè pati de yon sosyete, e akoz ou fè pati de sosyete sa, gouvènman ap pèsekite w, etsetera. Epi ou genyen membership sa, ok, dokimantasyon, petèt gwoup sa, kominote sa ke ou fè pati de yo an, lè ou aplike yo ba w yon membership, so si w gen membership sa tou, sa gen dwa yon prèv pou ka founi pwofil ou avan ke ou mande yon azil politik pou ka gen yon azil, pou ka gen tout prèv, tout dokimantasyon ou la, se pa yo menm ki pral chache enfòmasyon, men se ou menm k ap ba yo l. Antouka, rete branche, fè m konnen si nou ta vle m pale plis de sijè sa a, paske sijè yo anpil. Pa bliye nou lage yon videyo chak jou a 7h15 nan maten, menm ke YouTube pa notifye w. Abòne avèk chanèl lan, monte tcheke nou chak jou. Pa bliye nou gen yon te detox ke nou vann, te pou kase vant lan, yonn nan pi bon te sou rezo an. Se pa te detox sèlman nou vann, nou vann te si w gen tansyon, te si w fè sik, nou vann te pou moun ki gen pwoblèm dòmi, nou vann te pou fanm a gason ki frèt, nou vann te pou libido, pou booste libido, nou vann te pou arthritis, nou vann te pou touye selil kanserijèn yo. Nou fè yon videyo sou zye an, nou te pale de retina, kisa ki pase, tout pwosesis ki dèyè zye an, kijan pou ka wè fòm, shape ki, shape oubyen fòm ki konplèks. Nou gen yon te pou zye an tou, tèks nou sou WhatsApp, telefòn nan toujou sou ekran an, ki se 973 951 8817, 973 951 8817. Nou gen te tou pou kolestewòl, nou gen te pou arthritis, nou gen te pou pwòpte kidney ou, clean kidney ou, nou gen poud ji, nou gen fèy kowosòl, nou gen anpil, anpil, anpil pwodui, nou gen lwil maskreti, nou gen grenn maskreti an tou, paske gen moun ki prefere grenn lan. Nou genyen tout tip de te, nou gen te kapte senn lan, nou genyen te libido ke m te eksplike oparavan, nou gen te pou hypothyroid avèk hyperthyroid, yes, gen yon gwo diferans antre hypo avèk hyper, li toujou enpòtan, mwen toujou di medam fò nou konnen. Tèks mwen sou WhatsApp, telefòn nan se 973 951 8817, 973 951 8817, lè w tèks mwen m ap ba w tout detay sou pwodui nou yo. Pa bliye nou gen yon klas reading comprehension pou timoun. Klas la fèmen kounye a, nou pa pran timoun ankò. Mèsi avèk tout moun ki rejiste. Men si w bezwen pitit ou nan klas ete an, klas ete a toujou ranpli vit. Tèks mwen pou nou ka jwenn plis enfòmasyon. Si w ta bezwen vin yon LPN oubyen RN, men syans lan pa tèlman kòdyòm lakay ou, nou bay syans yo an kreyòl, tankou anatomi, fizyoloji, makwobiyoloji, famakoloji, chimi, etc. Tèks nou, telefòn nan ankò se 973 951 8817. Tèks nou sèlman sou WhatsApp. E lè w tèks nou sou WhatsApp, kite mesaj la byen kout, byen presi, di nou egzakteman sa w bezwen, epi n ap ba w enfòmasyon kijan w ka òdè, kilè nou ship, kijan nou ship, kijan w ka pran medikaman yo, tout detay syantifik yo. Ankò mèsi, rete branche.